Bon, kòm Baudelaire, you know, Jack TV la live, you know, se Jack TV, se yon nan TV, you know, se kote w ap gade nan YouTube, you know, se nan toupatou, nan le monde entier. Ou Boston, ou Canada, ou an Frans, whatever kote ou ye a. Bon, Baudelaire, m konnen se ou nan yon kòm nan youn nan gwo pwomotè, e youn nan owner nan Yo Night Club, you know, se kòm m tande anpil pwopagann ap fèt, Yo Night Club se youn nan pi gwo club an Ayiti. Bon, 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 èske se vre, Baudelaire? Pale sa, pale, pale vre, pale vre, èske se vre? Bon, Jack, ou konnen ke lè ou pale, yo toujou di se djòlè. Men daprè sa mwen aprann, yo di ke Yo Night Club se best club in Haiti. E ke se sa mwen aprann nan bouch moun, se sa ke jounal bay tou. E ke an Ayiti, si ke ou bezwen club pou ale, si ke ou bezwen kote pou ale enjoy, avèk tout sekirite, yon club ou pa bezwen transpire, ou pa bezwen fwote ansanm avèk moun, ou santi w alèz, vini nan Yo Night Club, w ap jwenn tout sa ou bezwen, first class. Yo Night Club, you know, se yon club ki lokalize. Kote Yo Night Club lokalize menm, Baudelaire? Monchè, Yo Night Club li sitiye egzakteman sou wout fè lan. E yon fwa ke ou monte, si w ap soti Dèlma, ou pran wout de Dèlma, ou vire Dèlma 95, ou desann wout Frè, anfas Athènes Fresh, sou kote Djoumbala, Yo Night Club la se yon adrès ki pli fasil. W ap rive trè fasil, trè fasil. E pa gen yon moun an Ayiti w ap mande pou Yo Night Club, yo pa konnen. Enben, se konsa n ap fè l nan Jack TV, Jack TV, non, se kote w ap tande mizik sa la, ki toujou pase nan Jack TV. I mean, toujou pase nan Yo Night Club tou, depi w pase, depi w desann nan Yo Night Club, w ap tande bon bagay, se konsa n ap fè l. Enben, Baudelaire, n ap kite nou la, wi, nan Yo Night Club, se konsa Yo Night Club ye. Yo Night Club, the best club in Haiti, check it out.